di l, e pèp la k di l. N ap boule l, n ap fout boule l. Boule e lagè ou deklare. Nan mouda yo. Yo mande nou lagè. Antanke jounalis. Antanke jounalis. Ok, ok. Ann ale, ann ale. Ann di yon bagay. Ann ale. Mwen mande Abinader, èske l pa soti nan yon koko? Èske se pa yon fanm ki pote l 9 mwa nan vant, jodi a ki pouse l atè, ki fè l ka vin chèf nan Sendomeng? Nou mande pèp ayisyen yo ki Sendomeng nan, nou mèt vini, n ap resevwa nou. Nou te mèt vini a yon katon, nou te mèt vini a yon moso twal, nou prè, n ap resevwa nou. Se lakay nou n ap vini. Lè nan Sent Terèz la la a, Mateli te fè yon pak, m ap mete yo nan pak la la a. Whatever kote k genyen, n ap mete yo. Nou wè drapo sa k nan men m nan la? Se drapo m pote pou m mete la anbasad la. Men drapo a, an nou swiv wi jounalis. M pa ka pase la, m pa ka pase la. Men baryè a la, drapo sa m pote. Jodi anbasad sa, se drapo anbasad ayisyen. Drapo a, paske jodi a, la pa gen drapo dominiken ankò. La se drapo ayisyen. Sa se lakay nou li, li pa anbasad ankò, tande. La pa anbasad dominiken. La, se drapo peyi nou k la. La pa gen anbasad dominiken la. Jounen jodi a. Ambassador haitiano! Yes, la. Ambassador haitiano! Men pèp ayisyen, fò nou met tèt nou ansanm pou nou kolabore, pou nou jwenn Anbasadè ayisyen. Jodi a twòp gran nèg, twòp zotobre ap fè nou pase anba pye. Pa gen anbasad dominiken ankò. An kreyòl. No sir dominicano. An kreyòl. Mete badia. Coño. Ale, pa tounen ankò. Prezidan Abinader, yon repons. Pou pèp ayisyen, l ap koupe nan mouda yo. Se Abinader ki koupe gason yo. Se Abinader ki koupe fanm yo. Abinader antanke prezidan, ou salòp, ou manje twalèt, ou kaka. Jounen jodi a se mesaj sa nou vin pote la. Mèsi, nou di Abinader pète badia, pète badia, isi, ambasado haitiano, isi, ambasado haitiano, pète, pète badia, coño tuta malo Abinader, mucha pula, gracias, mi amor. Kote yo se. Garry Conille, mwen santi m vekse avèk kò lapolis sa yo. Garry Conille, degaje w pou ban m lame Dayiti a, paske kò lapolis sa yo m pa bezwen yo mwen menm. Kò polis nasyonal sa a, kò polis la, kò polis la kowonpi twòp. Kò polis la kowonpi twòp. Lapolis kowonpi twòp. Jodi a ban m lame Dayiti. Moun chapou la, coño, pète badia. Pète, pète, Abinader, pète, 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 masisi. Gracias. Abinader. Ki mete tèt pou toujou bay blan entènasyonal caricom ONI, BINUH, menm travay esklav Ariel t ap fè a, se kontinite sa a. On nèg ki sèv, ki antre nan lajan CIRH, kiyès ki Garry Conille? Garry Conille tout moun konnen se yon ti vòlè, se yon ti masisi, se yon ti vagabon. Kòb li te nan, li te foure men nan kòb Petro Caribe, li te nan kòb CIRH, moun pa ka vin pale de gouvènman. 9 nèg ki fè pati gang G9 alye laboujwazi ki se Jacques Caroli ki mete gang pou pèp la pa ka pase ale Matisan, ki pa ka pase antre Okap ak tout lòt bidjo ak tout lòt ki se apèd, se gang sa yo ki kraze peyi a. Mèsi, mèsi, mèsi. Konsa, ki mesaj w ap voye bay Abinader la? Mesaj pa m moun fini. Nou di Abibi, jodi a vandredi 11, nou voye di w, si w pa kanpe fòm, fòm depòtasyon sa a, nou pa di pa fè Ayisyen antre lakay li non, fòm depòtasyon sa a, depòtasyon kidnapin, depòtasyon kadejak, depòtasyon detwi Ayisyen sa a, ebyen afè diplomasi la nou koupe l. Apati de 17, 18, depi ke ou kanpe menm jan an, ti anbasad sa p ap la. Se nou k di l, e pèp la k di l. N ap boule l, n ap fout boule l. Boule e lagè ou deklare. Nan mouda yo, yo mande nou lagè. Antanke jounalis. Antanke jounalis. Ok, ok. Ann ale, ann ale. Yon bagay. Ann ale. Mwen mande Abinader, èske l pa soti nan yon koko? Èske se pa yon fanm ki pote l 9 mwa nan vant, jodi a ki pouse l atè, ki fè l ka vin chèf nan Sendomeng? Nou mande pèp ayisyen yo ki Sendomeng nan, nou mèt vini, n ap resevwa nou. Nou te mèt vini a yon katon, nou te mèt vini a yon moso twal, nou prè, n ap resevwa nou. Se lakay nou n ap vini. Lè nan Sent Terèz la la, Mateli te fè yon pak, m ap mete yo nan pak la la. Whatever kote genyen, m ap mete yo. Nou wè drapo sa k nan men m nan la? Se drapo m pote pou m mete la anbasad la. Men drapo a, an nou swiv mwen jounalis pou m al bay drapo a. Jan n vini jodi an la, 17 oktòb, e pa konsa l ap vini. Wè 17 oktòb jan l ap vini an la, ti pankat sa la n ap vide l atè paske nou pral mete drapo nou byen koke anlè a. Paske Anlè la, anlè la, anlè la. Si Abinader te gen manman, jounen jodi an la, bagay sa yo k ap fèt nan peyi l la, li pa t ap kite fèt. Paske si l te yon moun tou, li pa t ap kite fèt. Kijan fè ke pou vye dominiken tou santi fò, tou santi kaka, ap pran ayisyen, ap taye l, ap fè souse bwa l? Poukisa? Sa k fè l ka fè sa? Paske pa gen leta nan peyi m. Si te gen leta nan peyi m, li ta dwe soti yon nòt pou l di non bagay sa p ap pase. Leta kaka. Yon leta kaka, yon leta kowonpi. Jounen jodi an la, kòm pa gen leta e nou k leta pèp la, nou vin la jodi an la, anbasad sa la, ki pa anbasad Kanada ankò, se anbasad Ayiti l ye la. E poutèt sa n met drapo sa la. Sèlman, n ap gen yon nouvèl bay Abinader. 17 oktòb, aranje l. Si ke l pa kòmanse mete fren, apre sa l pral gade jodi an la, 17 oktòb se yon lòt aksyon l ap ye. E nou tou di sa, lapolis, nou pa gen pwoblèm avè w. Paske ou gen moun tou nan Sendomeng k ap viktim. Nou pa dakò vin kanpe anbasad la. Si w vin kanpe anbasad la, kòmsi ou menm ou se yon moun tou, ou lakoz sa k ap fèt Sendomeng nan. Sèlman 17 oktòb, lapolis aranje w pou ba nou sekirite, pou vye dominiken pa vin la. Si n ta jwenn yon dominiken tou, l ap bon pou nou. Paske n gen gwo Ayisyen ki gwo masisi n ap fè yo konnen l nan je pèp la tou. Paske sa yo fè nou an n ap fè yo tou. Jan yo elaji kont Moncash, kont Natcash nan Sendomeng, n ap elaji pa yo tou. Paske sa yo genyen nou genyen, nou menm nou, paske nou se yon pèp ki pwòp, nou pa vle antre nan mouvman masisi an. Yo menm yo demoutre yo, yo kraye nou lagè nan masisi, nan tout bagay n ap kraye lagè tou. Sèl sa n ap di 17 oktòb, mwen vle tout moun nèt reyini la. Paske sa k fèt jodi an la, yon sitting li ka fèt a 2, 3 moun, nou pa man, menm lè moun pa vini nou pa gen pwoblèm. Men 17 oktòb, ou te mèt nan 4 kwen peyi an vin anbasad sa la, pou n gade, pou n mete anbasad la ble e wouj, pou n demoutre kounye a la sa se kay nou pral pran, Pou nou mete pèp la k ap vini an. Kòm Dominiken voye moun ba nou, n ap resevwa yo la a. E la n ap resevwa yo. Mèsi. Nou menm nou ka retire tèt nou si nou gen volonte. Nou pa gen volonte. Nou pa gen volonte. Anndan nou ti grenn ki bon yo, nou tiye yo. Anndan nou ti grenn ki ede nou goumen yo, nou tiye yo. Nou pa wè nou te tiye Jovenel. Nou pa wè kijan nou te tiye Jovenel, pa wè kijan nou tiye l. Wè kijan nou tiye l. Ban m pran detay. Se yon jou m t ap sòti. Ou pa wè? Pi fò grenn lapolis yo k ap mouri se inosan. Ou pa wè? An kote m rive la pou m fè pale? Kot nan kawòs a m rive la pou m fè pale? Epi m bezwen nan syèl, e pa la avan pou m pase, pou m nan syèl. Kounye a la w ap mande Larisi pou l entèveni nan sa? Jovenel te siyen deja, Jovenel se te yon prezidan eli, ki te eli pa lepèp. Si l siyen, si l fè yon bagay, sa ke l bon.